Oungan k ap fè show off atravè rezo sosyo yo, k ap mete pil lajan, pil koulèv, se kaka nini. Jodi a la ke ti blan ravèt, ti blan fatra, depi yon ti anbasadè vin la anndan peyi a ou tande l se wa. Yon ti anbasadè. Yon ti anbasadè lakay li menm twal kay l ap pase kay moun. Men jodi a depi w wè ti anbasadè sa yo vin Ayiti, pandan ke nèg k ap dirije nan peyi sa, nèg sa yo, yo pa serye, nèg sa yo se yon ekip enkilpe, yon ekip vòlè vwari yo ye, ebyen ou gade pou wè tout nèg sa yo, jodi an, y ap fè tchoul oksidan. E n ap di, nou menm, òganizasyon sosyo politik k ap goumen anndan peyi a, e jodi a, nan 29 mas, nou pa nan okenn konsètasyon avèk okenn. Nou la pou nou goumen endepandan anfas Ariel Henry, Marjorie Michel, Ricard Pierre, jodi a ki vann batay pèp ayisyen an. Se nan sans sa, jodi an, militan politik la, lidè pèp la, la atè a pou nou goumen ni bon tan, ni move tan, pou nou mennen batay pèp la, pou nou batay, pou nou di batay la ap toujou kontinye, e si nou pa kapab ko fè revolisyon an, e n ap pale de li a, men n ap fè yon dechoukaj. Nou fè apèl avèk Gran Chin, Lawousi. Jodi a se premye pèp nwa ki pran endepandans li, se Lawousi ki te.